Donk se sistèm sa a pou nou kraze. Se sistèm sa a apre prezidan Jovenel Moïse fin asasine de fason trajik kouwè nou konnen an ki pral ejekte m. Malgre se mwen ki te sipoze rete kòm premye minis. Men sistèm nan konnen ke si m rete 1 m p ap fè silans, 2 m ap kontinye konba kont oligak prezidan Jovenel Moïse t ap mennen yo. Donk sa sistèm nan fè? On konplo antre diferan politisyen, des oligarques corrompus, yo mete ansanm avèk lentènasyonal pou yo ejekte m. Gen moun ki di poukisa m te bay pouvwa a. Men paske yo pa t tiye prezidan Jovenel Moïse, yo pa t asasine l pou Ti Claude pa pè chay te rete. Alò fò m di nou, palan de Ti Claude pa pè chay, sa te twòp chay pou mwen. Mwen vle vrèman remèsye yon pakèt zanmi. Genyen ki sot Boston. Mèsi Natacha ki la a. Genyen ki soti lwen, lwen, lwen nan Florid la. Gen zanmi ki soti Connecticut. Genyen ki soti New York. Genyen ki soti Indiana. Genyen ki soti Ayiti. Donk, mwen pa kapab pa remèsye nou pou gwo sakrifis sa a. Fabiola, Bobby, genyen ki sot Bahamas. Paske diferans ki genyen jodi a ant lòt pati politik yo e EDE, se ke nou genyen 2 resous ki enpòtan ke nou mete an valè. Jèn yo, nou wè kòman EDE ap reyini avèk dè milye de jèn an Ayiti, epi dyaspora a. Donk se poutèt sa mwen menm m ap ankouraje nou. Pou mwen sèten Sherlyn sot bay nimewo telefòn yo pou nou enskri. Se yon egzèsis ki ekstrèmman difisil. Nou pa gen yon kilti pou nou antre nan pati politik. Paske, evidaman, nou ap fonksyone byen. Li ekstrèmman difisil. Mwen konnen sa, men m ap mande nou fè sakrifis sa. Pou se nou menm ki kontribye. Lè EDE gen pou l voye nan eleksyon de senatè, depite, Azèk, kazèk, prezidan, garanti ke m ban nou se pa oligak yo ki pral finanse l.